Salut mes loulous, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. Se toujou avèk yon plezi pou n resevwa w sou chanèl Wedeline Julien. Mwen swete w byenvini. Videyo jodi a se yon videyo ki trè espesyal. Ou deja wè tit la. Avan nou antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye nou chak ki abòne sou chanèl Wedeline Julien. Nou tout ki ap sipòte m sou TikTok, yon gran mèsi. Nou konn objektif la deja, se yon K pou anivèsè m. Ou menm ki potko konnen 5 out se anivèsè Wedeline, mwen ta renmen nou fè m kado yon K abòne. E mwen menm, m ap remèt nou l bak. Nou tout ki fèt mwad out menm jan ansanm avè m kite yon kòmantè pou m kapab fè videyo espesyal pou nou, ap gen anpil kado. Kite non w epi di m ki kote w ap swiv Wedeline. N ap pran poz pou nou tounen. Videyo a se kisa l ye, nou resevwa yon rad. Wedeline resevwa yon rad. Mwen pral montre w konbyen stil mwen ka fè ansanm avèk rad sa. Ok. N a prale pou n kapab wè konbyen stil Wedeline ka fè ak rad sa. Sa se premye stil la. Wedeline, ti fanm granmòn nan wi. Depi l parèt kè tout medam yo pran sote se tankou l yo ta renmen ye. Gen sa k renmen, gen sa k rayi, gen sa k kouri, gen sa k rete, gen sa ki ri, gen sa k fache, gen sa k kontan, gen sa ki wè, gen sa k pa, gen sa k joure, gen sa ki ta renmen felisite l, gen sa k fremi, gen sa k kwipe, gen sa k danse ou konn se fanm, gen sa k fè sil, gen sa k leve de men anlè ki di. Wedley. Sa se dezyèm stil la. Kòmante pou di m kisa w plis renmen. Pa bliye yon sèl rad diferan stil. Lè w nan lari a yo rele w Wedline Flow. Yo panse se yon afè epoutan cheri yon sèl rad la ou ka bay plizyè okazyon. Wedline se yon fanm eksepsyonèl, yon fanm apa, yon fanm ki dous kou siwo, yon fanm ki pa pè domine, yon fanm ki dous kou siwo. Anpil gason vle posede l, yon fanm ki gen bon kè, ki pozitif, yon fanm ki ta renmen ede. Ooh men twazyèm stil la papa. Wedline Flow Men pa bliye yon sèl rad diferan stil nimewo 1 nimewo 2 nimewo 3 dim kisa ou plis renmen epi pa bliye abòne avèk Wedline Julien objektif la se yon ka pou anivèsè m 5 out se nou ap banm kòm kado Yon fanm ki pozitif, yon fanm tout fanm pa vle wè. Men son fanm total kapital, yon fanm.